Gwo bout nouvèl atis. Bonjou ou bonswa tout fanatik Gwo Bout Nouvèl Atis, ke jodi a nou retounen avèk ou pou yon rezime ki se Revant Dyaspora ki reyalize pa James Haiti, kote nou pral antre nan fon sijè a pou nou esplike w. Ya, kote nou te wè Kensley avèk Monalisa te al chache Jamesly Airport la, lè Jamesly rive, men Jamesly te manke an reta, e Jamesly te gentan kouri fè mannèv la pou l te rive, pou l te fè moun yo konprann ke se lotbò li soti vre. Men, pandan Jamesly nan machin nan, Jamesly ap esplike yo, e Jamesly te pase yon plan avèk yon moun pou te vini, pou te vin friz li. Men pa t gen moun ki te konn sa, men mwen menm k ap fè rezime a, m pa t janm imajine a sa. E kote Pè Y li menm, ann vire bò kot Pè Y, Pè Y li menm li te kwaze avèk Nana, e Nana te konnen paske yo t ap viv menm kote, e Pè Y te fè konnen Nana l pral pati. Èske nou konnen Pè Y ap pati vre oubyen l p ap pati vre? E James li menm ki te vin fè yo frize nan machin nan, li te fè Zefele avèk Christopher frize nan machin nan, men se plan James li ye, tout e Monalisa avèk Kensley panse se frize yo frize Jamesly, yo gentan fè kè kase, e Kensley li menm se kòb la l te renmen, e James te di pou nèg yo frize li, pou pran tout bagay sou li. E nèg yo te vini vre yo frize li, yo pran tout bagay sou Jamesly, paske kounya la, Jamesly li menm, li kòmanse ap fè plan pou l ka pran kòb la, paske depi yo frize li, li pa gen kòb ankò, moun yo pa ka vin mande l kòb tenis, Louboutin, yo pa ka mande l anyen ankò, paske Kensley te gentan konnen li pral gen pil tenis, Jamesly ap pote pil tenis ba li, men Jamesly li menm ki pi smart, misye te fè plan pa l pou l te arive defann tèt li nan tout sitiyasyon. E Jamesly li menm ki antre nan kay la kounye a, Jamesly pa gen kòb, paske yo friz li, e yo pran tout kòb sou li, li menm li pran yon dezyèm teknik, li di konsa, e pou yo prete l 10 000 dola, paske li pa gen, li mande si gen bank, e bank Etazini nan peyi a, yo di non, li di enben, n ap prete m 10 000 dola, lè m ale, m ap tounen bak, paske mwen menm mwen pa ka rale kòb isi a. E James li menm ki toujou itilize menm plan an, ki toujou ap bay vwa moun peyi etranje a. Èske nou panse James li menm ap ka kenbe vwa a konsa oubyen James ap chanje vwa yon lè pou yo vin dekouvri James? Men tout ide m se sa ide m di m gen lè yon lè James ap fin pale e yo pral vin dekouvri ke James li pa dyaspora vre. Men Monalisa avèk Kensley yo renmen dyaspora, se nan plan sa, sèl plan sa James te ka fè pou l te ka defann kouzen nan paske yo gaspiye kouzen James li a. Sèl plan sa ke James te ka fè. Men James li, m espere ke James li ap bon sou yo, paske James gentan fè plan an byen. E Kensley li menm, kote James te vin, James te mande l kòb la, e l te al pale a madanm ni. E Kensley li menm, èske misye ap gen kè pou l kite James li al dòmi avèk madanm ni, epi li menm pou l nan yon lòt chanm? Paske yo gentan, misye gentan ap reflechi a sa, e madanm nan tou ap reflechi a sa, li mande kote misye ap dòmi, kot James ap dòmi, len ap mande lòt kote l ap dòmi. Men sa a vrèman grav pou w gen madanm ou, epi pou w ap dòmi apa, epi yon lòt nèg ap dòmi avè l, èske w ap gen kè sa a? James li menm ki mete yo chita, t ap esplike yo kijan nèg yo friz li, kijan Ayiti ye, l konnen Ayiti pa bon, ke l pa vini. Men sa se yon gran plan, yon gran, gran, gran plan James itilize, se sèl mwayen sa James te ka pase pou l te ka bon sou yo. E Kensley li menm ki kòmanse ap fache, li kòmanse ap fache paske James bay madanm li yon tap, misye ap fache. Èske nou kwè ke James li ap ka kenbe konsa pou l toujou ap bay may, pou l toujou kenbe yon teknik pou l anplwaye, pou l bon sou yo? Paske James li menm, mwen menm kwè nan James, James gen anpil plan, anpil, anpil, anpil plan. E kote James li menm li te rele kouzen nan pou l esplike kouzen an li nan kay la. Kouzen sa te vrèman kontan paske James kòmanse pral tire revanj pou li. Men James sèlman genlè nan fanmi an ki ka tire revanj pou li. Paske James te lekòl byen pwòp, se pa James ki ta chwazi fè sa, men se moun yo. Paske James te lekòl byen pwòp, paske kouzen an t ap peye lekòl pou li, e moun yo devye rèv James li, men James li menm, li pral demontre yo, lè yo fè yon moun yon mal, e w ap peye l sa w fè, e sou tè w ap peye l. Men James li menm, mwen m kwè nan James ke James ap jere tout, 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 tout teknik pou l bon sou yo. M ap di mèsi ou menm ki te la nan rezime avè m, e pa bliye abòne ak chanèl la, w ap jwenn nou nan yon lòt videyo. Baw! Gwo bout nouvèl atis.